Kòman nou ye? Kòman nou ye la, guys? Nou la pou yon lòt videyo kote ke nou pral pote reyaksyon pa nou ansi atravè kesyon sa k rive pastè a, kote ke yo fè videyo l san rad sou li, etc. Nou pa vin fè videyo sa pou nou bay pastè a rezon. Men, de preferans, nou vin fè videyo a pou ke nou kapab fè avi nou pase ansi atravè kesyon sa k pase a. Anpil moun ap bay opinyon pa yo ansi atravè kesyon sa, fi a pa t gen dwa fè sa, etc. Kote ke anpil moun ap kritike dam nan, di ke pastè a li menm se nan konplo l pran, etc. Men, sa ki vin pase ke pastè a li menm li pa gen rezon, o depa li pa gen rezon. Paske plas kote li ye a li pa t gen dwa la, etc. Kèlkeswa eksplikasyon li ta tante bay la, anpil moun p ap kwè l, etc. Men youn nan bagay, nou pa vin pale de tout detay sa yo nan videyo sa, men gen yon lòt fason, paske lòm pa pafè. Kèlkeswa sa w vle a, lòm pa pafè. Ap gen, moun nan ka toujou fè yon erè. Moun nan se lòm li ye, se sèlman Bondye ki pafè, se sèlman Bondye ki fidèl. Men, madanm ni gen yon fason li te ka jere sa. Li pa t oblije kòmsi fè videyo moun nan, li pa t oblije kòmsi pibliye videyo moun nan pou tout rezo sosyal ap gade moun nan ki ni, etc. Gen yon lòt fason li te ka jere sa. An menm tan rezo sosyal yo bon tou a, men gen yon lòt kote tou, li detwi anpil moun. Gen yon tan sa te ka pase, sa te ka pa t fini konsa. Moun nan te ka pa t jwenn yon telefòn pou l kenbe nan men l pou l fè videyo. Yo te ka toujou antann yo, te ka toujou gen konplo a ki fèt, men pa t ap gen piblikasyon ki fèt sou entènèt pou tout moun te oblije wè, eksetera. Yo t ap jere l yon lòt fason. Se sa k fè, rezo sosyal yo jounen jodi a la fòk nou trè pridan. An menm tan li bon an, an menm tan fòk nou konn kòman pou nou itilize l. Li pa t oblije pibliye videyo moun nan, li te gen yon lòt fason li te ka jere sa. Li pa t oblije pibliye. Pibliye moun nan se pa sa ki solisyon an vrèman. Gen anpil moun ki di wi, yo byen fèt pibliye l, pastè magouyè, eksetera, pa gen pastè ki bon. Anpil nan pastè yo pa bon vre. Anpil fwa lè yon bagay pase, nou gen yon fason ke nou ka jere l pou l pa vin kòmsi anpire sitiyasyon. Sa k pase la, li gen dwa gen efè, menm aprè 10 zan, menm aprè 15 an ankò. Li gen dwa gen efè. Sa vle di, avan ke n fè yon bagay, fòk nou reflechi. Fòk nou pa tann se aprè ke nou fin aji a, e lè sa nou pral reflechi, lè sa l kapab two ta. Kèlkeswa desizyon w ap pran, kèlkeswa sa w ap fè a, ou sipoze reflechi avan ke w aji. Pou pita, pou l pa pi tris. Antouka, dam nan ki fè videyo a, li pa gen rezon. Li pa t sipoze pibliye mesye a nan eta sa. Li te ka jere sa yon lòt fason. M gen fanmi mesye a gen dwa pa aksepte, menm gen anpil nan fanmi dam nan tou ki pa aksepte de desizyon sa a l pran pou ke li kapab fè videyo mesye a nu e ke li pibliye l nan yon eta konsa. Donk li vrèman, vrèman ensipòtab. Rezo sosyal yo jounen jodi a kraze anpil, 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 anpil moun. Jounen jodi a la, atravè de rezo sosyal yo, yon moun gen dwa ap mache la, moun nan jis met yon tenis li chire, lòt moun nan olye l di, a entèl, ban m fè w kado yon tenis. Li prefere filme moun nan. Chemiz moun nan gen dwa chire la, tan pou l ta di, a entèl, ban m fè w kado yon chemiz non. Kòman sa ye la? M ka ede w? Tankou moun nan mete l nan yon pozisyon pou l ede lòt la. Yon moun tonbe la, l fè yon aksidan, yo prefere rale telefòn pou yo filme l, pou yo lage sou rezo sosyal. Moun nan gen yon maladi la, yo prefere filme l, lage l sou rezo sosyal. Yon fason pou yo kapab denigre moun nan, pou yo desann moun nan. Olye ke yo mete yo nan yon pozisyon pou yo ede moun nan, yo prefere rale, pandan moun nan ap soufri, se filme. Kòman w ta vle pou yon moun fè yon aksidan, l ap soufri, pou mwen menm m la pou m rale telefòn mwen, se filme m ap filme, olye m mete m nan yon pozisyon pou m ede moun nan. An nou itilize rezo sosyal yo yon lòt fason. An nou itilize rezo sosyal yo pozitifman, men se pa nan sans negatif la. Di nou kisa w panse de reyaksyon dam nan nan espas kòmantè yo. Èske dam nan li menm li byen reyaji lefèt ke l pibliye mesye a, oubyen èske l te gen yon lòt fason li te kapab eseye jere sa an konpayi de mesye a? A la pwochèn pou yon lòt videyo.